Gade yon fanm ou ban mwen non. Si rete konsa m bon nèt. Madanm mwen vyen m bay yo. Amou. Vyen m bay yo, vin, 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 vin papi. Mesye, yon mwa rete ap manifeste. Seyè fè rete konsa non Seyè. Yè swa bon sèy gawòt. Bay. Wap fè dèyè ou sèy madanm mwen. Chita ya, assieds-toi, choukis papi. Chita nenpòt bò ou vye se pou tout ye madanm mwen. Men mwen, men mwen. Kòman sa te menm la oswa sa te kwa fè may. Ou fatige madanm, kòman sa an chyen. Ou pa wè kòman m santi m, m pa santi m nòmal menm. M wè sa m fatige. Depi talè a m chita dèyè a, m pa santi m byen menm. Ou te sakaje m twòp yeswa. Se pa vre, se pa vre, on ti kay m ba, si m ba w tout, ou pa ka sipòte mwen non. M pa t janm panse si e konsa w te. An se vre madanm, m gon volim k ap moute chak yè. M ap kòmanse bese w nan manje. Adje, pa fè sa madanm an wi. M deja wè. M ka fini nan men w wi. Ou p ap fini. Men vre. Ou sakaje m twòp. Bon ki bon, bon n a gentan regle sa. E kote Jessica madanm an wi. Jessica! Men mwen manman. Lè pou nou fè ka fè edikasyon pou nou pale kòman pou konpòte nan monn sa kounye a. Sa ta fè David kòman w ye? M te fè yon ti kouche. E se yon ti chay m fin chita ba w edikasyon. Pase peyi a fin degringole nan men nou. Men bon, ay kouche dèyè a, m te kouche m te chita ake. Mezanmi ou pa wè kòman Jessica fini. Mwen pete nan po madanm an mwen. Hey! M gen bon jèm madanm an mwen. M gen bon jèm wi. E se pou nou pale. Wi, wi, fò nou bay edikasyon. Men mwen papa. Chita la kontan papa w pitan mwen. Pitan m renmen w anpil. Ou konnen papa m renmen w. M renmen sa, mèsi anpil. M wè w renmen m anpil papa. Adje amò wi pitan mwen. E Jessica di m non, kisa w t ap regle anndan? Kouche m te kouche manman, m fin benyen m ap prepare kò m epi m fè yon ti kouche. Ta fè yon ti repoze. Jan pitan fò veye w wi. Nan lari sa jounen jodi a. Kòman papa? Ake jenn ti piman yo ki dèyè yo a. Ah papa m pa sou menaj Non se pou sa Jessica ap veye paske m pale Jessica. Ah ou pale madanm an wi. Wi se pou pran kote manman w pou se moun ki pou voye akay w pou yo depoze yèt pou ou. Wi m pale. Wi papa mèsi. Pa kite kanpe nan la pa ti van kapon menm. M pale. On te jou monte, oh bonjou tonton. M di pa anyen pou pitan an, di demak fèy devan mwen. Wi, paske m wè ou koumanse ap rele m tant nan lari a, m pa konn pou ki. Jan fout di se a manman yo ye, papa yo ou ye. Bon, bon papa, ni ou manman. Ou konnen ou pou pitit, epi yo rele w tant. Non pitan, ou poko mi, ou poko mi, ou poko mi. Ebyen, ebyen m pa wè kisa m ta fè la. Paske lè a kòmanse rive pou m ka fè manje. Ah wi, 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 ou chaje pou madanm anpil madanm. Wi, wi, ou madanm, madanm. An nou antre nou Jessica. Ou rantre anndan avè l? M a rantre, men fon ti pale ak papa m. Wi, wi, wi. Papa, ou konnen ou renmen m. Wi, pitan, wi. M ta swete w fè anpil bagay ki bon pou mwen. Ah, adye, pitan, wi, adye. Men tèt m ap bay pou ou, wi. Ou konnen, e sèl mwen w genyen. Wi, pitan, wi. Anben, oke, papa. Piga w fè papa w wont non, pitan, wi. Pa gen pwoblèm, papa. Wi, depi yon ti nèg pa la kote, kote, tou etenn. Wi, papa. Pale mwa sa, pitan, wi. Se vre. Adye. Kouche, kouche, pitan, wi. Men mwen, papa. Oh, ou te gentan soti? Papa, m ap vini. Kòman ye la, pitan, wi? Men deyò lari a. Se mwen m pa yo. Nenpòt ti gason ki. Ah, pa enkyete w, papa. Bon, èske ou pa kwè nan mwen? M fè w konfyans, pitan, ou mèt ale. M ap tann nou kounye a 5 minit. Wi, papa. M krache atè a. Wi. Ni bigay sèk. Non. Pale mwen sa, pitan, wi. Woy, labèl, kanpe m pale w silvouplè. Ey, ti gason, kanpe w pou mwen, tande. A cheri, poukisa? Poukisa tout bagay sa yo? Se jodi a w wè m nan m gentan labèl, pran tan pou souple pou mwen. A, kanpe m pale w yon minit. Ou pa konn kisa m pa wè di w. Ti piga pa, lè fini ankò ou pa pye w atè menm yon tenis ou pa ka mete nan pye w. Depache kò w sou mwen tande ti gason. A, pa fè sa cheri a, nan lawouze m te ye, m t ap chache kabrit pou m retire tenis la. Kanpe w pou mwen. M pale pou tenis la fini kounye a. Kòm ou wè m ta pale ansanm avè w, san rezon pa banm ti piga pale ak ti gason. Bon cheri, m pap joure w non. Ale ti gason. M pap janm sispann kanpe w nan lari. Paske mwen renmen w. Mesye. Gade sa k fè tout bagay sa. Si m pa te gen kabrit sa la menm. Fanm sa pa t ap janm vin vèkse m la. M tèlman tèk tèk la menm. Mesye. Bay kabrit sa ki fè fanm sa vin kanpe ap pale anpil ansanm ak m la. Kounye a si m te fin bay kabrit sa la la. E poutan menm. Wè fanm nan, m deja wè fanm nan, m ap bon ladan. E pou jan mwen ban m je fisme sa la, m deja wè m ap bon. Kounye a m ap tounen yon sansi nan kò l la. Lawouze, lawouze. Kounye a, m ap file dèyè a dwèt la. Kote l ye a la? E fò m bon ladan l. M pa ka pa bon ladan l. Cheri, m renmen w wi. M file lanmou dèyè ankò. Menm jan ankò. Bonswa Sasou. Kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou? A pitit, m la, sa w regle menm? M pa regle anyen, ou konnen m la pitit, m sou menaj mwen. E vre pitit ou kite lekòl la? A, m rive nan nevyèm e pou poze m pa reyisi. Mwen menaj la ki pi bon, ki enpòtan pou mwen. M pran l. E poutan pa panse konsa non. E vre? E poutan pitit sou menaj mwen m ye. Tèt chaje, m konnen granmoun yo, manman w la, manman ti sitirèz w la la. Ou konnen manman m renmen m, moun ki pa renmen m se pa li. Ok pitit. Eskize m, bonswa. Bonswa. Anfòm? Mwen se Marco. Sa fè anpil tan m toujou ap pase sou katye a la, men m toujou wè w, m pa janm gen chans pou m ka rankontre w, pou m mande w kote w rete. Ou ka di m kòman w rele? Sasou. Sasou, mwen Edendo. Antouka Sasou m wè ou okipe m ale. Dakò cheri, pran konsèy m ba w tande. Ah sa pa enterese m, ou konn sou mennaj mwen m ye papa. Ok. Eskize m, m pa konn si w pa okipe, ou ka ban m kèlke minit? M pap ka fè twòp tan kanpe la non, koz m pral rive mwen la. Sa di ou pè paran, ou paran jalou anpil? Anpil, anpil, donk m pa ka jwenn mo pou m eksprime mo jalouzi. Bon, m konprann, se vre, men an menm tan tou, m byen kontan wè w paske ou se yon bèl timoun. Ok, mèsi. Sa p deranje w, m ka itilize nimewo telefòn ou? Non, m pa gen telefòn. Menm si sa ou pa t ap ban mwen. Bon, m pa gen. Ebyen ok, mèsi, se te yon plezi. Dakò? Ok, ale. Yon lòt fwa? Dakò. Ok. Bonswa bèl ti cheri. Bonswa. Silvouplè, ou ka kale m yon minit? Ok. Eskize m pou deranjman an. Ok. Sa fè kèk jou kwè m wè w pase nan zòn nan, m pa janm jwenn yon chans pou m pale ansanm avè w. Ou ka di m kòman w rele silvouplè? Sasou. Sasou, mwen menm se Louko. Ok, anchante Louko. Mèsi Sasou. Ok, m pap ka fè twòp tan kanpe non, donk m ale. Pa de pwoblèm Sasou, mwen remèsye w anpil dèske ou pa t chwazi fè m wont. Swete nou wè yon pwochèn fwa ankò. Ok. Mèsi Sasou. M pa mete yon ti lamen menm? Dakò Sasou. Waw. Men bèl se ayisyèn mesye. Waw. E bon fè m te kanpe la mesye. M ap toujou vin kanpe la toujou. M pap benyen blòk sa menm. Ah mesye, lavi sa w wè la. Jan ti dam sa pran pòz sensè ay. Sa m pa ka pa di Toulimen sa menm. Li ret on pwen pi volan o dwa ti nèg la. Ah m pa ka pa chache wè Toulimen menm pou m di sa. Sa e twòp sa e. Tèka. Kòman sa ye freo? Sa va Non, non, kòman ou fè? Ah, monchè, nou poze konsa mèt. Kòman ou prale menm ou byen fre konsa? Monchè, m ap fè yon vire bò dèyè. Ou konnen chita pa bay. On bon nouvèl frè m. Sa k genyen, di m non. On bagay, on sezisman nou sot pran la patnè m. Ou rekonèt ti dam pa Toulimen an? Wi. Monchè, m sot wè moun sa yo la patnè m ansanm ak on ti blòdè frè m. Li gen ton pwen pou li vole sou do ti nèg lan. Yo, byen sur se li wè. Ah. On bagay ki fèt. Men sa k fè m di w sa menn. Toulimen toujou ap pale de ti dam sa, jan ke li renmen l e y ap kontinye lekòl. Epi ou di se li menm ou ansanm avè gason. Nan moman sa mèt, e pa vre sa. Ti dam sa mèt, li gen ton pwen pou li vole sou do ti patnè a. Se paske patnè a yon ti jan mare ki fè yo pa tou mete nan lari an lon fwa mèt. Ah, wè kote w ap pale la m gentan gen yon lide menn. Lide kisa Traka? Oh, m ap wè dèyè manzè monchè. Ah monchè, bon zanmi m ou ye mèt, m pa pral kite w tonbe nan tou sa patnè m. Ah non, bagay sa pa ka rete konsa ditou, monchè. Se pa yon moun m ap renmen se m fè avni ou gentan pale m jan l ye a, m ap wè dèyè avanse menm. M ap wè dèyè avanse. Antouka, m pa renmen l pou ou. M p ap bay vi a jan. Antouka, m pa ka pa di Toulimen sa menm. Monchè, mèsi paske ou di m sa menm. Se t on plezi, Traka. M ap wè dèyè avanse. Yo, m pa renmen sa menm non, papa. Pa gen danje. M pral dèyè l non, frè. Pa gen pwoblèm. Ya. Mesye, m gon swèf ya. Nan dat, lè sik la di soti deyò, li pa janm retounen. E m gon swèf la pa menm gen dlo nan kalbas ya. Jessica! Lètin. Janm ba yo pita mwen. Ou ta fann dan ya, ou te kouche? Wi. Mwen nan dat, Jessica soti deyò, li pa janm tounen. M gon swèf k ap bare m ya, pita mwen. Te m voye gon ti dlo pran nan rivyè. Ou pa ka pote gwo vès yo pran sa yo pye yo pran. Pye yo pran. Vini konnya pita mwen. Piga w rete non. Piga w pa lage ti gason an lari a non. Mesye. Mwen se ti fanm sa ki te la mwen te. Mesye mwen te fè malfetè a men sa te gen ti fanm sa isi a wi. Way, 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 way. Gade konpè tou wi mesye. Monchè frè, wi. Konpè. Vye nèg. Poze, poze pye w, poze pye w. Mèsi, mèsi. Sak pase m ba w menm nan. Monchè frè, wi, donk ou kwè menm sa apèn li di m frape sou ou la epi tou m pote yon bon nouvèl pou ou. Pa di m non konpè. Epi chita, pran ti, pran ti chè, pran ti chè, pran ti chè ba. Mwen ti figi w. Ti figi w la pa may menm non konpè. Kote vye nèg ap kenbe vye kò. Wi, n ap fè efò. Menm si peyi a di w konnen ke nou pa ka lage kò a. Men ke pyebwa fè planin, men nou pa ka fè planin. Nou pa fè planin, se wozo nou ye nan pliryè. Nou pa ka lage kò. Natirèlman. Monchè, pran priyè ki te kantik. Wi konpè, sak pase menm? Lajan? Non, non, pa lajan, sa plis ke lajan. Matirèl non. Paske lè w gen de konsèy ou pote pou yon moun, sa plis ke kòb. Wi, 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 natirèl. Bon, granmoun byen mande pou li, wi, madanm nan. Madanm nan, madanm nan, bay la. Madanm nan fon ti deplase. Li fon ti deplase, ayi. Monchè frè mwen, ou konnen e pwoblèm yon gason. Se pou tout gason, konpè. Natirèlman palan. Wi, wi, mwen menm E pou ta renmen pou fwaye w kapab byen dirije. Wi, konpè, oh. Paske lè yon moun ou gon fwaye pa byen dirije, ki meli melo, sa pa bon. Sa pa bon pou timoun nan w bay levansyon. Menm, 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 menm. Monchè frè mwen, pandan ke m soti nan vye bèt yo anba m, ou konnen nèg, nèg pa konn afiche w kon kwè a, m fon ti biskad mwen konsa. W ap swiv. W ap swiv. Se vye rat nou ye. Wi, n ap veye w, n ap veye w anba. Kote ti fi w la? Jessica. Jessica. Depi bon moman ya mwen soti lari a di ap vini m poko wè l non. Monchè frè mwen, m wè Jessica kan papa la kontinye. Men laverite gen levansyon. Ti nèg la flate epi kanpe, li pa kanpe. Ah wi, wi, pita tou etèniye, konpè, wi, konpè. Monchè, felisitasyon pou sa. Pa mwen sa, konpè. Paske lè w gen timoun nan. M bay edikasyon. Natirèlman, tou etèniye, ou fè travay ak granmoun nan. Wi, konpè. Tande sa m di w la? Wi, wi, wi. Ti nèg la di tout sa k genyen. Li di non m p ap kanpe. Paske papa m tou etèn di pa kanpe ak pale gason. Natirèl, Ou gen timoun tou etèn, ou gen timoun. Natirèl. Monchè, felisitasyon. Kenbe la ak timoun nan. Toujou voye je mwen, konpè. E kote ki ta lave je a ou di ki rete la? M voye bon ti gout dlo pou mwen. E bon ti dlo pou ou? Wi, wi, wi. Ok, ok. Sa enpòtan. Paske lè timoun nan e papa deja malfektè a deja, ou konprann? Wi, konpè. Paske lè w bay levansyon, ou fè ka fè yon bon levansyon. Wi, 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 wi. Anben tou etèn frè mwen, ni m p ap ret. Ah, ou rete, M p ap rete. Pa gen di lakay non. Ah, pou ki bon, Pa gen kafe non, konpè. Pou ki bon, frè, wi. N ap palman. Di madanm nan, m t ap mande pou li. Wi, toujou voye je mwen, konpè. Pa gen pwoblèm, frè. On chay je pa ka veye. Natirèl, natirèl, wi, wi, konpè, wi. E donk, ou kwè menm tou etèn, e ti dans, mwen, e bon, m date wi. Ou date? M date se pou madi si Dye vle. Ah, konpè, mako, konpè, oh. Oh, wi, mako, konpè, madi. M pa ka pale menm non, konpè. Pa gen pwoblèm, tou etèn. Wi, konpè, n ap pale. Monchè, frè, m di w kenbe sa, kenbe fwaye w, jan w kenbe. Pa gen pwoblèm, ou menm tou. Pa gen pwoblèm. Wi, konpè. M pa ba w gen non, tout sa w tande. M pa ba w gen. M ap chache. Ah, chache w a jwenn. Mwen lajenès anwo yo. M konnen sa. Pa gen pwoblèm, konpè. Ok, frè. Wi. Salye lòt yo. Pa gen pwoblèm. Mesye, men granmoun ki rele edikasyon lakay ay. Li wè ti la pa sa y swiv. Pi wè si va kite jenn nonm nan moute anwo do l. Bonswa. Salut. Kòman w ye? M anfòm, ou menm? M anfòm. Plizyè fwa ke m wè w nan katye a, m pa janm jwenn okazyon se m kapab rive kanpe m pale ansanm avè w. Genlè jodi a se Bondye ki fè sa, m rankontre w nan wout ou la. Ok. Lè w soti nan dlo? Wi. Bon. Non pa m se Ti Traka e ou menm silvouplè? Jessica. Jessica. Oh, bèl ti non. Wè, nan jan m wè non sa, m gentan wè, m pa bezwen mande manman w, ni papa w, e nan jan ke m wè w bèl la, m gentan wè, manman w pa ka, papa w pa ka di se nan de kou li te rive ret ansanm avè manman w rive fè w menm sa non lalin klè, ou twò bèl. Ok, antouka m pa ka ret pale avè w non, se nan dlo w voye m. Vre? Wi. Wi, m pa konn, kòm ou di ou gentan Ou di m ou prese, a se nan dlo manman m. M pa konn sa se yon pwoblèm pou ou, si ou kapab ban m nimewo telefòn ou. M pa itilize telefòn non. Ou pa itilize telefòn. Sa vle di paran w jalou? Wi. Oh. Bon, pou jan ke m rete a, m pa konn ki jou ankò e ki lè ankò m ta rive kwaze w, si m kapab repale ansanm avè w. An verite, m pa konn kisa m ta rive di w la. Silvouplè, èske ou ka pran nimewo telefòn mwen, si ou kapab rive rele m? Paske m kwè ou gen zanmi, ou kapab gen yon zanmi ou mande nimewo telefòn. Sa vle di, si ou jis rive mande yon minit, y ap ka rive ba w li. Sa pa yon pwoblèm. M p ap kapab pran l non. Lè fini, kisa m pral di avè w? Antouka, m ale. Ebyen, dakò, mèsi. Dakò, pou li pran nimewo telefòn nan, e li pa gen telefòn. Sa mwen fè la? Bon, nenpòt jan m ap kwaze ak li kanmenm. M ap touche, se konnya m pale la, pou tout pale sa m pale la, pou grenmesi li pa ban m nimewo telefòn nan. Bon, mwen m ale, pa gen pwoblèm ak sa. Sèmante pi jou. Ay bagay. Sasou! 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 Lè ti papa. Je viens, je parle avec place numéro 1. M di gason non fransè, fè ti chita la. Jodi a se yon gran jou pou nou fè ti pale an nou. Wi papa. Paske si mwa ke nou la n ap viv, fò de ke gen kèk ti bagay, kèk ti prensip lavi a fò m ba ou. Tande mwen. Sasou pale m de ou, kòman ou wè lekòl la ap frekante ansanm ak ou. Ou konnen papa, lekòl la fin avè m, ou konnen. Se etidye, travay. Se sa. Sasou, ou menm ta renmen se yon timoun ki pou kapab diferan ke lòt timoun yo nan katon an. Ou konn sa m di w la? Paske m ap fè anpil efò pou ou, m voye w lekòl, e pa vre? M voye w lekòl, m voye w legliz, m voye w nan tout bagay. Se jis pou kapab fè yon moun demen. Se pa sa? Wi, papa. Paske gon seri de timoun ou wè la k ap mache gaye, se paske granmoun yo pa fè travay yo. E sa wi. Paske granmoun nan pa gen tan pou timoun nan. Timoun nan menm pa gen tan pou granmoun nan, gon seri de ti bagay, ti zozo, kouman di byen, zozo pasyon. Konn sa m di w la? Konn sa m di w la mezanmi? Granmoun nan pa ba timoun nan. Epi timoun nan menm gon ti jan li mache gaye, pa fòt ay tou non. E sa wi. Paske le parent remplace vos dieux dans votre maison. Se pa sa, la konsa di franse a. Wi papa. Jan m di la, li poko konprann franse, konprann kreyòl la. Anben Sasou, pitan m kenbe jan w ye a, pa fè papa w wont. Non papa, m Pa fè m wont, epi lè sa w pral wè ki papa w gen nan men w. Wi papa, Pa fè m wont. Ay pitan, m love you too. Pran ti kokoti a, ou konnen ou pa ka fè gran efò. Pa pile tout ay. Non. M pral gade moun yo anba, m pral kote lave je a. Wi. Ou tande? Wi. Ok, pa rantre kenn pèsòn moun la. Non papa. Nenpòt moun ki mande pou mwen di tou li men nè pa la. Wi. Natirèlman, m fèmen pòtay la tande. Wi. Ok. Ou la toujou? Wi. Pa bliye mete rad pipi a, rad pipi a timoun yo deyò non. Wi papa. Ok. Ey! Se jan wè m di w la. Nenpòt moun ki vin la tou li men nè pa la. Pase Ayiti chanje kounye a, zenglindo kidnaping. Fè sa si m pa netwaye w lòt semèn nan ki kote m ap wè yon ti frechè an? A m tèlman renmen m papa, si m pa netwaye ti flè sa yo mi pran ti van, m pa konnen. Bonswa, bonswa cheri. E w kote w pase w rive la, gad on kaka mesye. Ah bebe, men poukisa m ap di w m renmen w ou pa ka aksepte m? Ban m di w yon bagay, ki kote w soti w rive la, nan lakou a pa fanm nan? Cheri se renmen m renmen w, ou mèt te se anba tè fò m te kase tè a pou m rantre w. Ban m di w yon bagay, wè papa m ak manman m yo renmen m anpil. Tanpri silvouplè. Ah cheri. Derape ti gason. M renmen w bebe. Derape m di w. Lanmou a vle toufe m wi. Sa m genbe de lanmou. Ah bebe renmen avè m non cheri. Sa k rele lanmou? Ti moun m ye wi. Cheri renmen avè m doudou. Èske w sou mwen tande ti nèg? E si, men poukisa cheri? Ki kote ou pase ou rive nan lakou a la? Wè si papa m vin jwenn ou la. Lanmou pa konn sere. Si papa m vin jwenn ou la, li pap bon pou ou non. Epi papa w la ou wè m cheri, lè sa li bagay la ap fèt pi byen. Ki bagay k ap fèt pi byen? Lanmou ap kachte. Ban m di w, wè m ka nan gwosè m, 13 an m gen wi. Ah cheri, men si nou pa fè l, nou ka bobo bebe. Ki bagay pou m bobo? Ah bebe, renmen avè m. Gason sou mwen tande ti gason. Ah cheri, men poukisa w fè yon lanmou, fè lanmou a fè kòlè konsa? Woy fout oh!